Bonjour, bonsoir, chak grenn zanmi Manmi Voun yo. Kòman nou ye mes amours? M swete n anfòm, m swete n ap kenbe. Jodi an se lendi, nòmalman le lendi m toujou lakay mwen, men jodi an medam yo pa gen lekòl. E nou konnen m toujou renmen frape yo, m toujou renmen fè ti prank sou yo, konsa pou m kapab teste e atant yo, konesans yo nan yon seri de bagay. Nòmalman lè pa gen lekòl, yo pa ban m regle anyen pou yo. Yo chita nan telefòn, y ap gade ti komik, se sa sèlman ki enterese yo, yo pa bay moun regle anyen pou yo. Y ap vin bò kote m nan la si yo bezwen bagay e yo pa ka pran sou tèt frijidè a, oubyen si yo ta konnen ke m malad, m pa byen, y ap ret bò kote m. Men apa sa, ou p ap jwenn yo. Mwen sot gade Dorothy ki sot frape Brian avèk yon prank kote ke l gen movèzespri. Ebyen sa tou monte nan tèt mwen, m di, m pral eseye prank medam yo, malgre yo pa twò abitye avèk jan de bagay sa yo, pou m kapab wè kòman y ap reyaji si toutfwa e m ta pran pòz ke m gen yon pwoblèm konsa. Paske konnen yo timoun, yo pa ko wè lè moun gen movèzespri, yo pa konn wè yon seri de reyaksyon, men m pral gade pou m wè si m ka eseye prank yo. Si l byen pase, m ap lage l pou nou, ok? Bon, de tout fason, kèlkeswa reyaksyon yo gen, kit yo konprann, kit yo pa konprann, m ap pote ti amizman sa pou nou. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou premye fwa, ou lakay Manmi Voun, e Manmi Voun ki renmen pote bèl vlog, bèl konsèy pou tout zanmi l yo, m ap mande w tanpri cheri m nan, pa ale san w pa abòne, paske mwen bezwen w nan fanmi an, ok? Grandi chanèl la pou nou, pataje l avèk yon lòt zanmi, kite yon like, yon kòmantè. Antretan, m pral chèche yon fason m enstale kamera. M ap rete kouche kote m te kouche sou kanape a. Epi m ap pouse yon kri kèlkonk, yon bagay kèlkonk, epi jis pou m ka atire yo vè mwen menm. Nou konnen medam yo entèlijant, malgre yo timoun, men yo toujou sispèk lè m met kamera yon fason pou m fè prank. Donk m pral gade pou m wè kote m ka ranje kamera pou m frape medam yo. Ok mes amours, donk a toutalè. Woy! Sa w fè la? Sa w vin fè la? Kiyès ou bezwen nan kay isit sa? Kiyès ou bezwen la? Kiyès ou bezwen? Kiyès ou bezwen la? Kiyès ou bezwen la? Is everything alright? Hein? M pa di w m pa nan dyab? Sa w fè la? Mami! Mami! Is everything alright? Li vin chache m. Li vin pran mwen. Dyab soti nan kay nou. Nou pa kite w pran manman nou. Jezi, retire dyab nan. Fè dyab nan soti. Fè dyab nan soti. Fè dyab nan soti. Pa kite w. Mwen te konnen se te yon prank. Depi se te yon dyab, nou te dwa wè l. Non, gen de dyab ki konn vini, e pa tout moun ki wè l non. Oh. Bye bye. You were overreacting. I thought that was actually. Anmwey! Kòman nou ye? Mes amours, mwen t ap eseye fè yon prank sou medam yo, prank lan pa pase. Men mwen gen yon lòt ide, m ap ajoute l sou prank lan. N ap wè kòman prank lan ye. E paske yo gentan kenbe m, men m gen yon lòt ide ki vini nan tèt mwen. Epi mwen pral lanse yon konkou antre yo de. Moun ki rive kriye, fè dlo koule nan zye l nan 3 minit, m ap ba l 10 dola. Èske nou dakò, mes amours? Donk, medam yo di m yo ka kriye san e pa wonfle m ap wonfle yo a baton. So, m pral prezante nou yo pou yo kanpe devan m nan la pou m ap filme yo nan 3 minit pou m wè kiyès moun k ap koule dlo. Bon koule dlo epi m ap ba l 10 dola. Ann rete gade. Come on. Come out, man. Fò kamera wè je nou, wi. Tout moun, mwen pa ka kriye. Bèbèt ap gen. Bèbèt ap gen. E ma fè. Eva, yon konkou k ap fèt. Bèbèt ap manje lajan an. Non. Fò dlo koule. She's crying. Non, dlo a koule vre wi. I cried. Eva siye. Eva siye dlo a men si reyèl. No, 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 no. Baba, don't do that. Yeah. Se yon konkou k ap fè kriye. E dlo ou bezwen koule nan je nou. Pa fwote zye w. Pa ri. M pa wè dlo non. I'm trying. I'm trying to cry. A good English. Men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Mezanmi oh, gade yon videyo. Ala fi kriye lèd papa. Eva, w ap fè koken. Non. W ap ri, bebe lèd menm still ap kriye. Ou pa nan konkou a ankò, Vava? Ou pa bese 10 dola? Bon, pa kriye. E pou dlo a, menm m ap bay 10 dola. 3 minit lan prèske rive. Wi, avan 3 minit, bèbè kriye. Good job, my love. Non, li pa genyen. Mwen te. Oh, oh. Bon, e te yon konkou l te ye ou pa t kriye pou tout bon kounye w ap kriye. Mezanmi, timoun, èske nou... Wait, Liz. Thank you. That's your money. Yeah. Se lajan, anmen. Mezanmi. Ok, mes amours. Donk la, videyo a fini. Nou rive nan dènyè pati an. Mwen te oblije koupe videyo a. M te gentan fè fen an deja, m refè l paske Eva tèlman ap kriye, m pa vle vwa timoun k ap kriye a soti nan videyo a. E malgre sa talè a se te yon challenge, men si m kite pil vwa kote l ap fè djèdjè a parèt, l ap fè lèd. Ok, YouTube ka ban m pwoblèm pou li. Donk se sa k fè m oblije refè l pou m kapab fè yon ti poze yo kesyon. Bèbèt, kòman w te santi w lè w t ap kriye talè a? Well, m t ap jis, ou konnen. Ou t ap act? Yeah, m t ap act. M pa t panse nan okenn bagay sad. Se jis m te act. M panse sa yon bagay ou panse k pèmèt ou kriye. No, I acted. Really? E ou menm ti madanm, kisa k fè w pa t bay dlo? Ou pa aktris menm jan a manman w? Grace, di moun yo poukisa w pa t bay bon kriye. Se jis paske mwen pa t ri. Mwen t ap ri twòp. Ou t ap ri twòp? Wi. Ou t ap ri epi apre sa epi w te pete kriye pou tout bon? Mwen bezwen lajan. Mwen bezwen lajan. Ou bezwen lajan? Yeah. Men m te lanse yon konkou pou te gen lajan. M ta pral ba w kòb pou te met nan ti kochon lan. Men fòk ou travay pou sa. Malerezman ou pa travay pou sa, ou pa fè lajan. Mwen te eseye. Men ou pa te eseye ase. Lavi a se eseye li ye epi m vle w konnen ke challenge rete challenge. Tout moun, ou bezwen gade act mwen. So first up, how about acting? Oh my God, oh my God, let's click. Yo konnen aktris ras manman w. So, stop. So, mes amours, m te vle pran enpresyon yo, jan sa Elizabeth te panse ki fè l ka rive ban m bon dlo a. Ou konprann, m sonje lè m te jèn timoun, m t ap jwe nan yon gwoup teyat ki te rele Jekdis. Epi yo te ban m jwe yon wòl kote ke yo te di m bay yon è ki tris. Mezanmi timoun, mwen tèlman te tris, mwen tèlman bay dlo, e yo pa t ka kanpe sèn nan. Yo te oblije kanpe sèn nan paske m pa t ka sispann kriye. Donk, lè m te jèn, m te vrèman konsa. Donk, m vrèman fyè de Bèbèt. Sa m mande l la, li rive mete l nan po l pou l fè l. Se sa ki yon bon aktris, ou ka jwe wòl ou vle. So, mes amours, pa bliye, kite yon like nan videyo a. Di nou sa w panse de videyo a. Èske nou wè Bèbèt byen act? Èske nou wè Vava renmen ri twòp? Ki fè l pa ka Vava dwa nan yon aktris de ri. Yeah. M ap fè w pale bon kreyòl, wi. So, mes amours, please, kite yon like. Like videyo a pou mwen, mes amours. Like videyo a. Abòne ou menm ki fèk tonbe sou paj Manmi Voun nan. Ale sou paj Jean-Louis Evin Cuisine nan tou, al abòne, m gen anpil bèl resèt sou li. Donk, aktris pa nou an, aktris Manmi Voun, Voun mwen jwe nan, m te jwe nan feyton Assoiffés de vengeance lan, donk pou moun ki t ap gade Madan Balthazar yo, se li. Donk, mes amours, mwen ka fè nenpòt sa m vle depi m vle mete m nan po m, menm jan avèk pitit fi m. So, à la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo. Tanpri pataje, kòmante, kòmante, kòmante pou n di m jan videyo sa fè nou destrese un peu. Bye bye tout moun. Bye bye tout moun.